Darline wi. Trè fasil. Kisa? Yon bagay. Wap fè m pèdi djòb la wi. Dam sa se sekretè jeneral, se sekretè jeneral direktè a wi. Sa vle di se dam sa direktè a voye vin yon kote m pou m chita pou nou planifye bagay yo avè l. Ebyen ok Patrick, m kite w ak fanm ou an. Al kontinye pale ansanm avè l ok Patrick? M kite w avè l al kontinye pale avè l. Ou pap konprann anyen nan anyen. Shit! Jan m wè bagay sa ye la, m pap pèdi ni sa k te grav non. Kòmsi m pa konprann, fi sa li menm nan chak kote w fè pou l ap veye w? Non cheri, ou pa bezwen fatige w. Ou pa bezwen fatige w, n ap jere sa. Pwochèn fwa m ta randevou avè w pou fi sa pa vin entewonp mwen la non mwen menm. Fi sa p ap janm la paske mwen menm nou gen bèl ti pwogram nou ansanm, fò n al enjoy nou, pa gen moun k ap deranje nou ok. Se pa pwoblèm non la. Oh shit. Nou nan wout wi. Se pa pwoblèm, m ap vini. Ou gentan nan pisin nan deja? Ah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Chéri, m pa konn jan m kontan de sa. Sa pa pase m. Se vre sa? E jodi a, sa rive. Donk, m anfòm. Lè yon bèl fanm konsa, donk. Ou toujou ap bay blag, cheri. Ou konnen madanm mwen bèl, men madanm mwen pa chay, anpil bèl koze. Patrick byen aktive ankò non pou vin la jodi a la. Jodi a, se ou menm avè m. E jounen sa se pou mwen avè w. Ou konprann? Vrè ke m kontan. Fè dlo anpil. Lè m gen bèl fanm konsa. Wè jodi a, pa gen wout. Jodi a, pa gen wout pa bwa. Nou pral fè lòbèy e nou pral byen pase. Ayayay. Madanm ou pral ba w plezi. Pa gen pwoblèm, cheri. Nou prale? Nou prale nan bar epi nou prale. Weekend rive tout moun mobilize. Oh oh. Ebyen fòme pou jwenn kòk plezi aye. Sou emosyon sa plis kon tradisyon. Oh. Gade m pa nan fè diskisyon. Ah, yo di se sèlman de sware. Bagay sa yo pap negosye. Epi sèl djaz yo vle danse se tandans lan. Ah, yo di nou konn jwe bon konpa. Depi maten tout moun opa. Nou tankou sik depi n frape yon bi sikre. Oh, oh, oh. Lage m nan tandans lan souple tande. Si w pa prete apre ba n a kwaze. Nan tandans lan se la feeling nan ye. Se la anbyans lan pi chofe. Ah papa, maestro pa m nan, jwèt nan men w. Epi wa di m tandans ou. Hey, hey! Men bagay la! pase piman. Nou tèlman cho lè n ap frape. They call the roof get on fire. Tandans lanse djaz tout moun nan. Nan moman an, se nou k devan. Nou tèlman cho lè n ap frape. They call the roof get on fire. Ban mwen yon T, ban mwen yon E, ban mwen yon N, ban mwen yon D, mezanmi, ban mwen yon A, ban mwen yon N, ban mwen yon S. Oh, yo di ba yo tandans lan, sa yo pa ka negosye. Hey, hey. Pran plezi nou, jwi lavi nou. Piga nou strese, fè menm jan Dejire k ap jwi vakans li. Depanse money. Kote moun Fòmesyo, moun Pòtoprens yo, moun ki Dèlma yo, moun Petyonvil yo, nou tout konsène, fòk nou tout fete. Ale wè fanmi yo, ale nan plaj yo, al nan pwogram yo, fò n jwe foutbòl yo. Se vakans li ye, fò n mete gete. Se pa tann dat m ap ret tann pou jou sa rive, pou m al wè fanmi m, pou m al wè zanmi m. Paran mwen ban m presyon, yo di fòk mwen pase. Si m pa pase, yo di mwen p ap fete. Mwen pa ba w manti, mwen soufri anpil. Mwen kraze kò m, mwen etidye pou mwen rive la. Kounya m ap pran plezi, m ap danse trankil. Mwen santi m klè, mwen santi m fyè, mwen chanje klas la. Mwen pa ba w manti, mwen soufri anpil. Mwen kraze kò m, mwen etidye pou mwen rive la. Kounya m ap pran plezi, m ap danse trankil. Mwen santi m klè, mwen santi m fyè, mwen chanje klas la. Se fè vye jou, sa se dans vakans la. Men goch anlè, men dwat anlè, ann fon ti akoupi, nou prale konsa konsa. Loulouloulou e apa, nou pral fete e apa, nou pral pran plezi e apa. Vakans rive! Mwen pral pran plezi. Manman piga w fache, papa piga w fache, se vakans ki rive, fòk mwen al pran plezi. Manman piga w fache, papa piga w fache, se vakans ki rive, fòk mwen al pran plezi. Dayana, pran plezi w, Nadia, pran plezi w, Madam Pétiel, pran plezi w. Depanse money. Kote moun Pòtoprens yo, moun Pòtoprens yo, moun ki Dèlma yo, moun Petyonvil yo, nou tout konsène, fòk nou tout fete. Ale wè fanmi yo, ale nan plaj yo, al nan pwogram yo, fò n jwe foutbòl yo. Se vakans li ye, fò n mete gete. Se pa tann dat m ap ret tann pou jou sa rive, pou m al wè fanmi m, pou m al wè zanmi m. Paran mwen ban m presyon, yo di fòk mwen pase. Si m pa pase, yo di mwen p ap fete. Mwen pa ba w manti, mwen soufri anpil. Mwen kraze kò m, mwen etidye pou mwen rive la. Kounya m ap pran plezi, m ap danse trankil. Mwen santi m klè, mwen santi m fyè, mwen chanje klas la. Mwen pa ba w manti, mwen soufri anpil. Mwen kraze kò m, mwen etidye pou mwen rive la. Kounya m ap pran plezi, m ap danse trankil. Mwen santi m klè, mwen santi m fyè, mwen chanje klas la. Se fè vye jou, sa se dans vakans la. Men goch anlè, men dwat anlè, ann fon ti akoupi, nou prale konsa konsa. Loulouloulou e apa, nou pral fete e apa, nou pral pran plezi e apa. Vakans rive! Mwen jan peyi sa ye la, se pa pase de gade zo. Ou konnen m ap rive ka yon pitit fi m la. Yeah. Oh, nèg gen gran pitit? Oh wi. Wi, m gon gran fi, yon gran fi ki marye. Kiyès? Wi. Pi bon M pa santi m byen menm pa byen ansanm avèk Patrick nan kay la. Men pitit ban m di w, papi yo gon jèn gason jèn jan nan men. Papi pa fè m sa, Patrick ap fè m fè jalouzi. Antre, antre, antre. Ann antre papi. Istwa jenès sa yo, manman. Istwa jenès sa yo, e pa lè. Papa, ou pa konn sa m ap andire nan kay isi a Patrick tande papa, ann ale tande papi. Ou pa konn sa m ap pran non. Eh, m ta tann ak sa yo. Papa m santi m fou avèk Patrick nan kay la, m santi m pa ka sipòte l ankò. Sa yo se istwa jenès. Se sa yo manman w te konn ap pale w. Pa pote pwoblèm. Men sèl sa m konnen ke. Papa, dat m rele w pou vini la pou mwen pale a Patrick pou mwen pa janm vini. Mwen m santi m pa ka sipòte Patrick ankò non. Men sa k pase pitit mwen? M sot jwenn Patrick nan lekòl la wi. Kote m prale kote pitit la m jwenn Patrick wi, ansanm avèk on fanm wi, men gwòsè bout fanm li wi, mwen menm m pa ka sipòte l ankò mwen. M pa pral toufe pou Patrick anndan kay la non mwen menm. Bon, sèl sa m ap di w, pa bliye Patrick se yon bon ti gason e misye trè jèn. Fòk ka ta toujou met nan tèt ou, ap gen lòt fi k ap renmen l. Se pa ou menm sèlman k ap renmen l. Oh, paske Patrick jenn gason papa pou l ap fè m fè jalouzi konsa, mwen pou l ap toufe m nan kay la. Pandan kote Patrick? Papa. Gason. Kòman nou ye? Kòman nèg ye? Ah, cheri. Yon jenn gason konsa nan men w, jèn jan konsa nan men w. Kòman ou ta pa atann, hein? M pa konprann anyen menm non. Eh, bon, konnen n ap fè efò. Zafè jèn jan w ap regle. Ah, gade koze. Pa granmoun. Papa. Kòman nèg ye menm? Ah, nou konnen nou la. Ok, ok, ok. Ay! Anpil fatig. Non, nou konn sa. Ti travay la vrèman fatige moun anpil. Kòman sa ye menm? E bon, konnen nou la. Kòman bèlmè m ye? E bon, li te rele m avan yè. Ok, ok. Enben, poko ap antre Ayiti? M pa kwè, paske jan bagay yo ye la. Bèlmè, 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 bèlmè pa bezwen jèn ap voye w frèch konsa la. Si bagay yo p ap gate nan men l. Li te konnen de kiyès nou te ye. Chalè yon ti jan wo la wi. Sa w ap bwè, sa w ap bwè? Wi, Ah! Ou konn depi lontan se te bwason prefere m. Nèg la pa konprann, pa konprann pitit fi m ditou Patrick. Lè fini pou vin pale avè m. Ah. Pa manyen Patrick, pa manyen, pa manyen. N ap voye tè nan bwa m. Ou pa wè kòman l bèl? M santi sa. Voye tè nan bwa granmoun nan. Ay, ay, ay. M ap vini, m pral pran ti bagay pou ou. Ebyen dakò. Yeah. Papa sonje m di w pale a Patrick, mwen menm nan se pa sa, swa l kite kay la oubyen m kite kay la, m p ap ret la non mwen menm. Pa fatige. M pral aranje tout bagay, m pral met lòd nan. Ou pral met lòd nan dezòd epi w ap griyen dan a Patrick konsa? Patrick panse m pa gen fanmi wi. Atansyon mafi, atansyon, ou konn depi lontan taktik papa w, taktik granmoun nan pa nan pye l, se nan tèt li ye. Atansyon! M pa gon pitit fi konsa pou m bay vagabon kòmsi ap fè dezòd epi demen si Dye vle pou pitit mwen. Paske w pa konn sa Patrick ap fè m nan kay la papa. Ah papa, se pa vre, se pa vre, m pa fè anyen non papa. Ouvè bouch ou di e pa vre Patrick. Ah papa. Pase, ah. M pa fè anyen papa, m pa fè anyen. Ouvè bouch ou di e pa vre. Avan yè kote m te kwaze w nan lekòl la. Ah cheri, men sa fè kon zanman. On zanmi. M pa konn sa w ap di non, pa kole sou mwen mwen. Kenbe mwen cheri, kenbe mwen, kenbe mwen. Kenbe mwen cheri. Sa k pase Patrick? Kòman li kwaze w? Kòman sa k pase? Monchè papa, men kòman bagay la te ye. Sa avèk yon zanmi mwen. Bon, sa w konn. Papa, men kòman bagay la ye. M kwaze yon zanmi mwen. N ap fè ti pale. Men twouve ke, gen moman zanmi ap pale avèk mwen, bon m pa t menm rann kont si t avèk yon responsab mwen t ap pale. Menm kote a madanm mwen parèt, li pran m. Pou m montre w tèlman m anplwaye jantiyès mwen, m pa fè bri avè l. M ale. Men le pwoblèm, se paske lè m vin aprann lè demwazèl la vin rele m, Kounye a m di l, kiyès? Li di èske se pa ou menm ki Patrick la? Pran ti pasyans pou mwen, m kay pitit fi m nan la, talè la. Wi. Epi papa, se konsa nan dimanch, direktè a rele m. Pe la Patrick. Direktè rele w. Papa, papa, direktè pa rele Patrick non. Se yon fanm ki rele Patrick. Lè m sòti, m al tande. M pa dèyè rido a, m mete zòrèy mwen m ap tande, kounye a m tande fanm nan di konsa nou gen randevou nan leta maren. Epi tou ap vin di konsa o. Èske w te jwenn li ap bo avè l? Ou pa jwenn li nan. Papa pa konn anyen, ou pa konn anyen, m kenbe Patrick menm. M kenbe l menm nan leta maren. Tande papi, wi m te nan leta maren, twouve ke direktè a li rele m, Lè m rive, se la li chwazi mete m. Kounye a la, men lè m rive, direktè a vin fè yon vire, li di li avèk sekretè jeneral li la, dyaloge epi l ap vini. Mezanmi papa, m pa konn kote madanm nan chwazi. Patrick, je w chèch anpil wi. Cheri, atansyon. Papa, m jwenn Patrick ap bwè menm wi ansanm avèk fanm ni wi. Direktè rele l. Epi l ap bwè, paske si direktè a ba l yon randevou. Lè m ap pale a Patrick papa, lè m ap pale ansanm avè l, fanm nan di m konsa o si m ta, si m ta Patrick, m ta jwenn yon fanm konsa, èske m pa t ap vin kote l tou? Patrick ou di konsa m pa t jwenn ou a fanm? Papa, li repete mo a se nan fason madanm mwen fè bagay yo. Ok. Paske m te di l cheri, la se sekretè a n ap resevwa la, eseye konprann, pa fè bri la. Men ti dam nan menm ki santi l yon ti jan vekse, li oblije pale konsa. Men se pa t janm vre. Se pa t janm vre. Yon sèl bagay. Dayè papa m gon bèl madanm, hein, ou ban m yon bèl pitit fi konsa, e lè m ap raple m lè w remèt mwen l nan men. Hein papa? Lè w remèt l nan men. Sa bèl madanm pou mwen anpil papa. Non, m konnen w renmen l. Se sa k fè men yon sèl bagay m ap di w, ou konnen fi kòman fi jalou. Non, m konnen si se pou jalou al jalou. Ok, sa vle di toujou jere telefòn ou, toujou jere kontak yo. Ah, sa w konnen. Papa toujou ap fè m fache wi. Men non, après la pluie vient le beau temps. Li toujou ap fè m fache. Ou konnen sa k vin fè kè m plis kontan la? Ok, ok. Lefètke ou tounen dlo nan dife nou. Ah, m bon konn sa. Pa fòse. Paske gen moun, se fete y ap fete nan pwoblèm nou. Men, erezman, bòpè m la. Non, papa w pa konsa. Ok. Monchè, se yon plezi. Bon, m swete ke. Ou wè sa papa m fè? Non, men non. Men papa, fò pale Patrick, bon, sa m fè jalou anpil wi. Wi, Patrick, m pa konnen. Fò m pase nan travay ou a. Kilè w ap bay? Fò m fè yon pase nan travay ou a. Paske pandan m sou wout nan travay mwen, fò m ta fè yon pase, paske fò nou fè yon pale. Ok? Fò nou ta fè yon pale. Si m byen kontan papa m vin la. Si papa m pa t vin la, ban kijan m ta pral dòmi aswè a? Ah, cheri, ou konn papa w bon mwen. Ban m wè a papi m. Ou pa wè. Sa vle di mwen menm m p ap bwè a papa m tou, mwen menm m p ap bwè a papa m tou. Degaje nou, papi. M ap vini tande. M ap vini papi. Dakò. Ok cheri. Pa gen pwoblèm. Antoulèka Patrick, m espere ke n ap wè, fò n pran randevou pou nou pale, e paske nou gen yon randevou la, se sa k fè m p ap ka rete twòp, e m espere kanmenm fò n wè pou nou pale a de, paske gason ak gason, paske gen de bagay m pa vle pale devan pitit fi m nan, men gason ak gason, fòk nou pale. Ok David? Non, n ap chita pou n pale, epi n ap kominike. Genlè m pa tèlman rete, m ap oblije chita. Cheri, gon moun ki deyò a wi. Wi! Pa gen pwoblèm. Enben, n ap pale. Ok. Men ban m al mete w deyò, ban m al mete w deyò. Ban m al mete w deyò, papa. E konsa jalou ye, papa. Yo toujou ap fè jalou. Antouka, pitit mwen, m p ap rete twòp. Ou konnen fò nou fò pa pou ale. Yon papa. Son bagay kenbe sa, gason ye, bagay, toujou fò ka jere sa, bagay. Oh! Sa va? Ay, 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 ay. Mèsi anpil, papa. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò? Anben, n a wè, wi. Antoulèka, jere, jere bri a, jere zen an, ok? Dakò, dakò, m konn sa. Ok. Oh, oh, Tchouko! Ah, sa pòte deyò a, se, gade misye men, gen la menm. Ah, monchè, sa fèt. Yo! Sa k pase? M pa janm wè w ou lage m, kounye a w ap met frechè atè mwen, epi mwen m atè a la. Ou pa wè èvè w lanmou? Ah? Kòman madanm yo ye? Ou konnen madanm mwen la, l ap fè bèl fanm. Monchè, ou konn sa k pase? Poze w la. Pase MJ nan wout la la. Poze w. Poze w. Poze w. Monchè, pase la. Gen bagay pou fè, bòs. Oh! Kaba misye. Oh, oh, Tchouko! M di w monchè. Sa k gen la, bro? MJ nan wout la. Oh, m pa tande w menm non, sa k gen menm, bro? Gade, gade. Ah, monchè, dat. Oh! Apèn blan rive la. Oh, oh, oh! Jerry, ah, ki nèg yo la, ki la menm, bro? Ah, pa vini, ah, monchè. Ah, ah, oh, gade jan w fre pou mwen, gade, oh, gade, ah, monchè. Yo, sa k gen Tchouko, mwen, Jerry, gade pou mwen. Ou pa wè mwen k atè a? Ah, ah, men ti gran nèg k ap vini. E mwen k atè a? Yo, ti gran nèg k ap vini. Chita, chita. Se gade. Bon, tande, mesye. Sa k pase? A pa n lage m. Pandan se tan, Jerry m ap tann Jerry depi avan yè m gen planifikasyon pou m jere misye epi nou lage m nan tchoubo. Ah, ou konn jere blofè li. Yo, MJ. Yo, patizan ban m yon ti bagay. Bagay yo pa senp konsa non pòs. Ou sonje avan yè m t al nan ti pwogram nan? Pandan w ap pale konsa, madanm ou pa la menm. Li deyò a, monchè. Kè l kontan la. Apèn m sot met bon, e apèn kòm pou met bòpè m nan deyò la, se lè sa a ou parèt la. Si se pa bòpè m ki vini la, relasyon m te ka kraze wi. Sa k pase menm? Yo, Salina pran lespri m baz. Oh, Patrick, a monchè, ou anraje menn. Kòman l pran lespri w lan? Yo, fanm nan damou m, fanm nan renmen m. Ou poko wè istwa sa? Fanm k ap koze a gason. Oh, a monchè. Kòman Salina fè. Kite sa rive w Patrick menm. Patizan, Salina fè m believe nan li. Fanm nan byen. Madanm mwen bèl. Bèl fanm. Pa di m, pa di m. Lè sa, se te pou w pran ladan l ankò non. Ah, chonje, chonje, se te pou bagay konsa k te rive. Ah, ok. Misye, Atensyon, non, bon m di w, menm avè misye diferan. Ou menm chonje gwo frè w ap jere misye menm. Monchè, MJ, fò m kite l pase mwen n ap fè sou mwen. Ah, bon, ale. Non, monchè, pa ka fè bagay konsa. Ah, monchè, pa ka ale, monchè. Ah, monchè. Pa ka fè bagay konsa. Epi nou tou, fò n chita pale tou, pase nou konn ti griyo fò n frape ansanm. Yo, fò al mennen m deyò, frè. Kòmsi w gentan ale la? Ah, men n ap tou, n ap tou ale, monchè. Oh. Ah, monchè, ah, monchè, ou konnen kote nou konn abitye bwè a, lendi si Dye vle n ap pran randevou la, monchè. Bon, m pral travay, a kilè m ap vini? Ah, men, w ap rele m epi tou w ap ban nou lè a. Enben, se doktè nou ye kounye a, mesye. Ah, ou konnen, doktè pa rete, abitè pa rete kay. Pa lage papa. Mesye, kounye a la maten a la, tout nèg vag sou mwen. N a mete nan papa. An nou gen lòt ti bagay pou n pale. Jerry, ale papa. Antouka, lè griyo m nan, piga mwen nèg pa ale vit konsa. Lè randevou griyo m nan, ou menm e blofè. An di misye wè m ap tchibay, misye. Non, MJ, fò n pale wi. N ap pale. M ap rele w. Pa gen pwoblèm. Ok. Yeah. Salye madanm nan pou mwen. Ah, tèt frèt, poze w. Kèt mesye, jan m wè pè sa a apresye m la, jan misye sot pale la. Shit! Fò m jere bagay yo wi men.